Atansyon, ou pa bezwen kouri non. Sa ke w ap gade an, se egzakteman, se sa. E se sa nou pral esplike w. Bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chèn pa w la ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Se toujou yon plèzi a chak fwa ke nou moute abò pou nou kapab pote yon videyo pou ou. Men byen avan, kite nou di w, si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne, pa bliye kite yon like pou nou, pa bliye pataje videyo a avèk yon zanmi w pou pèmèt ke plis moun wè l. Ebyen ou gen lontan depi ke ou t ap tann yon vòl Ayiti Brezil, sa yo rele vòl kòmèsyal la, sa pa t janm reyalize. Se te toujou vòl chatè e dèfwa ki gen ti pwoblèm. Ebyen, nou te kapab di priyè a monte, gras la desann. Ebyen, se sa nou pral esplike w kòman sa ye. Men, kite m di w tou, pa panse ke li fasil menm jan avèk oparavan, e li pa difisil tou. Sèlman gen kèk ti bemòl, konprann? Kidonk, oparavan, se te pran yon avyon Ayiti, vin dirèkteman nan peyi Brezil. Ebyen, kounye a la, gen kèk ti bagay ki ajoute. Oke? Alò, kite m di ou ke vòl sa a li menm ki opere Ayiti-Brezil lan, se yon konpayi avyon ki rele Inter Caribbean. Ebyen, pou le moman, m ap pale avè w la la tou, yo poko mande sa yo rele viza tranzit. Nou pa konnen pi devan si yo pral mande l. Oke? Ebyen, vòl sa a li menm, li gen pou l soti Pòtoprens, l ap fè eskal Providencia, epi li gen pou l desann Jamayik. Lè ke l rive Jamayik, li fè ti tan l ap fè a. Apre sa, w ap pran yon lòt avyon alajet, sa li menm ki se avyon Repiblik Dominikèn. W ap vole Repiblik Dominikèn. De la etan, kounye a la ou pral revole pou antre nan peyi Brezil. Kite m di w, gen yon vòl ki fèt ki te soti Ayiti le 11, ebyen yè ki te 12 lan, vòl sa a li menm li ateri nan peyi Brezil. Se sa k fè ke nou di w fòk nou te genyen tout prèv a lapui avan ke nou pote videyo sa a pou ou. Ebyen, kisa ki ajoute kounye a la? Kounye a la, w ap genyen pou genyen ki 1000 dola kòb pòch yo egzije. Gen moun nan vòl ki te fèt le 11 lan ki pa t genyen l, yo te oblije rete yo pa t moute avyon an. Men daprè enfòmasyon ke nou genyen, sa a l ap sèlman yon kòb pòch, se pa yon kòb k ap depanse. Men, obligatwaman fòk moun nan genyen 1000 dola kòb pòch. Oke? E ou pral mande m konbyen kòb biyè a koute? Men, sensèman kite m di w, e se yon vwayaj ki koute plis ke sa ou te kapab panse. Oke? E, bon, anviwon li kapab nan yon 800 dola. Oke? Li kapab nan yon 800 dola. Men, pa bliye ke nou di w ke w ap gen bezwen 1000 dola kòb pòch sa li menm li vrèman enpòtan. Epi apre sa, depi w fin soti Repiblik Dominikèn, w ap vole dwat nan peyi Brezil, nan yon vil ki rele Guarulhos. Oke? Alò, m kwè ke se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou, ke m rete kwè ke w ap renmen videyo a, ke w ap pataje l pou mèt ke yon lòt moun kapab genyen tout enfòmasyon sa yo. Nou konprann? Alò, sa ki enpòtan, se pataje videyo a epi rann ke yon lòt moun kapab wè enfòmasyon an. E pa bliye ke nou di w ke w ap bezwen 1000 dola kòb pòch. Bagay sa a vrèman enpòtan. Jan m di nou an, gen moun ki te rive nan èpòt la men ki pa gen chans moute avyon an pou sa sèlman. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!